Pandan ke yo mobilize kò tonton makout yo ki pou atache yo, nou wè Roger Lafontant danse nan tèt ministè Enteryè an, malgre presyon, malgre entimidasyon, popilasyon pran lari, ebyen, an nou di, se tout yon soulèvman jeneral ki kanpe nan peyi a la, pou yo di yo pa rekonèt otorite nil sa yo ankò. Jodi a, se fini, pèsòn pa nan peyi a ankò, e popilasyon ayisyèn nan leve depi sa demokratikman jodi an la. Mesaj la, ann di jodi an la, mobilizasyon an pa gen doktè pa chita pa chita nan klinik ou, avoka pa chita nan bawo w, etidyan pa ret nan fakilte w, elèv lekòl pa ret lekòl ou, ebyen se tout ki dwe rejwenn popilasyon an. Antoine Izméry te konn fè sa, Emmanuel Ambroise te konn fè sa kòm moun ki te nan sektè prive a, ki t ap mache bò kote revandikasyon popilasyon ayisyèn nan. Jodi an la menm o nivo di sektè prive dèzafè, kèlkeswa òm dafè lan ki konnen yo pa t mache kole avèk pouvwa sanginè sa ki la jodi an, il fo ke yo rejwenn popilasyon an sou beton an pou n mennen batay sa pou n debouche sou yon lòt 7 fevriye 86. Yon peyi kote se pa yon ti klik k ap byen mennen epi majorite pèp la ap trimen. Nou la pou n di ke fòk peyi a, fòk gen refòm ki fèt anndan peyi a pou ke nou gen yon lòt tip de peyi, yon lòt tip de gouvènans politik ki fè ke peyi a, peyi ka rive nouri pitit li. Nou la pou di ke sa k ap fèt la a, li pa posib. Fòk tout Ayisyen ki nan figi yo leve kanpe pou n di fòk gon yon pwojè altènatif ki met kanpe avèk yon ekip moun ki wè peyi, k ap gade enterè peyi a. Nou di ke sèt fwa si, fòk gen afè retire vòlò, mete vòlò. Nou ap batay pou ke gen aplikasyon yon pwojè altènatif avèk yon ekip ki wè peyi, k ap gade enterè peyi a. Donk, toutotan ke nou pa jwenn rezilta, n ap kontinye sou beton an. E nou mande tout pwofesè, tout paran, tout elèv, tout etidyan, tout moun ki vle yon lòt peyi, leve kanpe, okipe beton an, jiskaske nou jwenn rezilta. Pa kesyon jounen jodi a pou nou fè bak. N ap ale jiskobou pou ke nou jwenn sa n ap chache kòm rezilta. Vwala, se te depite twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan, Printemps Belizaire ki eli anba banyè Fanmi Lavalas ak sendikalis Josué Mérilien ki t ap pale konsa nan mikwo Vladimir Maurice Ridoré. Menm jan ak plizyè lidè nou tande ki eksprime yo la, nou te kèk manifestan sou bò pa yo ki renouvle angajman yo pou yo kontinye mobilize jiskaske Jovenel Moïse kite pouvwa a ansanm ak ekip li an. Kèk nan yo, daprè sa yo di, deklare yo demare manifestasyon nan Petyonvil, se yon defi yo leve, yon fason pou yo ka montre pouvwa yo pa bezwen viza pou yo manifeste nan kèlkelanswa komin nan repiblik lan. Manifestan yo, yo fè konnen yo p ap pran defi nan men gouvènman Moïse Lafontant. N ap koute kèk nan yo ki te pale konsa nan mikwo Vladimir Maurice Ridoré. Sa k fè nou di, nan optik sa, nou di nou menm, nou pa bezwen viza pou n monte Petyonvil. Konstitisyon ban nou dwa pou n mache nan tout peyi a nèt. E nou menm nou di, nou menm fò ekip ale. E wè pa wè nou di, asòti de la, fòk Jovenel ale. E sistèm nan n ap chanje nèt. Nou menm nou di, nan mas vale goudwon, nan mas defavorize, yo kite n nan kras, nan mizè, pitit nou pa ka al lekòl, nou di ekip, si yo libanè sa yo, fòk li ale pou nou chanje sistèm nan. Sistèm nan pa bon. Dechoukay! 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 Petyonvil pa Nouyòk, li pa Lafrans, li pa lòt. E Petyonvil se Ayiti. Ayiti se yon sèl drapo l genyen, pa gen de drapo. E l ap toujou fè l konsa. Trè byento nou va monte l flanbe. Nou menm nou pale kaka. Moun nan fè defi. Si Jovenel te gen pou l te kite pouvwa jodi a la, li pa gen nen nan figi l, on pèp pa ka pran lari. Fò yo pran defi sa. Nou ap leve defi a, nou e nou k pèp nou menm. E nou k te vote, nou k pèp. Yo te vòlè vòt nou. Mèsi. E nou antanke dirijan e politik wòch, ke nou menm nou te di ke nou menm nou t ap moute Petyonvil, paske nou menm nou pa ka pran defi ditou jodi an, e nou wè ke tout abi ke nèg yo fè jounen jodi a ke yo tire sou nou, e nou mande e komisè gouvèneman an, kòm li konnen se yon djòb sal ke l ap fè e jounen jodi an, e nou menm antanke dirijan politik, e nou menm nou di ke nou rete mobilize e mobilize. Vwala, se te nan okazyon manifestasyon sa a, e malgre tout astis pouvwa te deplòtonnen depi yè pou te anpeche ki te rive fèt kanmenm jodi a. Direktris Lotri de Leta ayisyen an, kidonk youn nan gran komi de Leta, Madam Margaret Fortuné, li fè deklarasyon sou antèn nou pou l fè konnen l pa gen anyen ak wè ak yon machin enstitisyon, kidonk Lotri de Leta ayisyen, kidonk yon machin ki fè pati de pouvwa piblik Leta ayisyen ki t ap tire sou moun ki t ap manifeste yo nan moman yo t ap fè rasanbleman bò legliz Sen Jan Bosko a nan komin Petyonvil. Madam Fortuné fè konnen li pral louvri yon ankèt administrativ e l tou lanse lapèl bay lapolis ak lajistis pou pran responsabilite yo. N ap tande l nan mikwo Kettia Jean Pierre Telor. Nou menm, n ap pote yon demanti fòmèl a yon foto nou wè k ap sikile sou rezo sosyo, sou WhatsApp, kote ke gen yon machin ki kanpe, ki gen plak lotè avèk yon moun dèyè l, de men l nan pòch li, yo di ki se machin ke lotè k ap tire sou moun. Sa m ka di w Kettia, nou nan biwo a depi maten 7 è, n ap travay sou kouwònman katriyèm tiraj loto 90. Anndan Lotri Nasyonal, nou pa gen misyon pou nou tire sou moun, nou pa gen misyon tou pou n anpeche moun revandike dwa yo. Pa gen okenn rezon pou yon lotri m ap eseye leve kanpe, m ap eseye mete debou, ki pa menm gen yon pye, pou m ta pran plak machin lotri an, pou m pran machin lotri an, pou nou ta voye tire sou menm sitwayen parèy nou k ap manifeste. Èske foto pikòp sa ki ap sikile sou rezo sosyal yo, ou pa konnen ou gen nan biwo w ap dirije a? Se sa n ap gade, nou wè yon machin ki kanpe, ki gen yon mesye avèk yon mayo wouj, yon vès nwa sou li, de men nan pòch li. Machin lotri an, nou gen menm 4 machin lotri an ki nan lari. Se yon machin kanpe. Genyen yon ankèt administratif k ap fèt anndan lotri an avèk lojistik administrasyon ki pou bay rapò kote nan men kiyès chak machin ye, ki sa y ap fè. E nou mande si ta gen sa ki fèt vre pou lapolis avèk lajistis pran responsablite yo pandan ke n ap fè swivi administratif isi an avèk lojistik e administrasyon an. Madam Margaret Fortuné, direktris jeneral Lotri de Leta ayisyen an, e sou prezans machin sa a, e ke plizyè manifestan akize k t ap tire sou yo nan moman yo t ap rasanble pou al kòmanse manifestasyon nan zòn legliz Sen Jan Bosko, Petyonvil. Nou konnen komisè gouvènman an trè enplike, dayè premye minis lan tou, ki fè plizyè deklarasyon, e youn ladan yo se dènye a li fè nan konferans pou laprès la, ki montre ke kesyon afè manifestasyon bay pouvwa a tèt fè mal. E komisè gouvènman an li te parèt yon nòt epi yon konferans pou laprès kote li akize dirijan politik k ap òganize manifestasyon kont pouvwa de delenkan politik. Epi kounye la a, l parèt yon nòt pou mande tout medya pou kolabore ak pakè a, pou transmèt bay pakè a tout enfòmasyon yo gen k ka montre moun k ap fè dezòd nan okazyon manifestasyon yo. Sepandan, nan konferans pou laprès la, lè jounalis te poze l kesyon, yo te wè se nan sèl bò komisè gouvènman an, mèt Octame Clamé Daméris panche sou bò opozisyon sèlman li t ap chaje e li pa t sanble gen okenn sousi bò kote patizan pouvwa ke yo akize ki enplike e genyen plizyè fwa gen machin san plak ki ap tire sou manifestan yo e li fè konnen se wòl lapolis si gen machin k ap tire e pou yo stope machin sa yo. E donk e sètènman kesyon afè machin plak leta ki ta enplike nan tire sou manifestan yo, nou pa kwè se youn nan sousi ke pakè Pòtoprens lan genyen pou kwè li la piske ankèt li a a chaj kont opozisyon. N ap fè yon premye kanpe. Tranch jounal sa a, se Daily-Mart ki te pote l pou nou. Jounen jodi a maten an, kote tout gwo potanta nan pouvwa t ap miltipliye deklarasyon e lapolis tou, tantativ de manipilasyon medya yo pou te fè konnen ke yo pa t janm resevwa nòt notifikasyon konsènan manifestasyon jounen jodi a, ki tradui yon espès de panik sanble nan mitan pouvwa a pa rapò a kesyon manifestasyon. Te gen yon bon valè moun ki te pran lari, ki te manifeste, an gwo, san vyolans jounen jodi a. e daprè sa repòtè nou yo te konstate an dirèk e avèk enfòmasyon ke nou pral gen pou n difize la a. Manifestasyon, kontrèman a sa lapolis toujou anpeche l, te kòmanse nan komin Petyonvil, e devan legliz Sen Jan Bosko a, bò mache a, e yon defi, anfèt bò ansyen mache a, yon defi ke manifestan yo te leve, e se lidè platfòm Pitit Desalin nan, ansyen senatè, ansyen kandida pou plas prezidan, Jean Charles Moïse, ki te dirije deba yo, si n ka pale konsa, nan sa ki konsène manifestasyon. Te gen plizyè dirijan politik ki te prezan, daprè sa nou te konstate. Men, sepandan, lapolis ta pral anpeche kanmenm manifestan yo rive jouk nan bout kote yo te vle a, lè l te voye gaz lakrimojèn sou yo, sa ke senatè Jean Charles Moïse denonse. Ansyen senatè Jean Baptiste Bien-Aimé ak Doktè Schiller Louidor, toule 2 se Fanmi Lavalas, yo denonse prezans prezidan Jovenel Moïse nan Palè Nasyonal la, yo di k vle mete yon diktati nan tèt peyi a, yo renouvle angajman yo pou yo retire l sou pouvwa, dayè se te youn nan prensipal slogan ki te gen nan manifestasyon jounen jodi a. Epi gen plizyè nan manifestan yo ki renouvle angajman yo pou yo kontinye mobilize jiskaske yo jwenn bout Jovenel Moïse. Depite twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan Pretan Belizaire ak sendikalis Josué Mérilien fè konnen pa gen anyen k ap fè yo fè bak nan mouvman mobilizasyon sa e yo p ap pran nan kraponnaj ak entimidasyon pouvwa a. Yon lòt pa, gen direktris Lotri Leta Ayisyen Madam Margaret Fortuné ki fè deklarasyon pou rejte akizasyon ki fèt sou enstitisyon piblik l ap dirije a Lotri Leta Ayisyen, kote ke pandan manifestasyon yo pale de prezans yon machin Lotri Leta Ayisyen ki t ap tire sou manifestan yo nan moman rasanbleman t ap fèt bò legliz Sen Jan Bosko a nan Petyonvil. Nan yon entèvansyon l fè sou antèn radyo Kiskeya, Madam Fortuné fè konnen l pral mennen yon ankèt administrativ. Li mande pou lapolis ak lajistis pran responsabilite yo. Epi, prezidan Sena a, Youri Latortue, fè konnen biwo l ap dirije a ap tann prezidan komisyon espesyal etik ak anti-koripsyon, senatè Evalière Beauplan, ki vin ranplase l nan pòs sa, remèt rapò ankèt sou Petro Caribe a jedi, jan ke l te pwomèt li. Li menm li pral gen pou l soumèt li bay asanble senatè yo k ap gen pou yo analize l pou konnen èske done yo fyab epi y ap gen pou yo tranche. Vwala, se te nan okazyon manifestasyon sa a, e malgre tout astis pouvwa te deplòtonnen depi yè pou te anpeche ki te rive fèt kanmenm jodi a. Direktris Lotri de Leta ayisyen an, kidonk youn nan gran komi de Leta, Madam Margaret Fortuné, li fè deklarasyon sou antèn nou pou l fè konnen l pa gen anyen ak wè ak yon machin enstitisyon, kidonk Lotri de Leta ayisyen, kidonk yon machin ki fè pati de pouvwa piblik Leta ayisyen ki t ap tire sou moun ki t ap manifeste yo nan moman yo t ap fè rasanbleman bò legliz Sen Jan Bosko a nan komin Petyonvil. E Madam Fortuné fè konnen li pral louvri yon ankèt administrativ e l tou lanse lapèl bay lapolis ak lajistis pou pran responsabilite yo. N ap tande l nan mikwo Kettia Jean Pierre Telor. Nou menm, n ap pote yon demanti fòmèl a yon foto nou wè k ap sikile sou rezo sosyo, sou WhatsApp, kote ke gen yon machin ki kanpe, ki gen plak lotè avèk yon moun dèyè l, de men l nan pòch li, yo di ki se machin ke lotè k ap tire sou moun. Sa m ka di w Kettia, nou nan biwo a depi maten 7 è, n ap travay sou kouwònman katriyèm tiraj loto 90. Anndan Lotri Nasyonal, nou pa gen misyon pou nou tire sou moun, nou pa gen misyon tou pou n anpeche moun revandike dwa yo. Pa gen ankenn rezon pou yon lotri m ap eseye leve kanpe, m ap eseye mete debou, ki pa menm gen yon pye, pou m ta pran plak machin lotri an, pou m pran machin lotri an, pou nou ta voye tire sou menm sitwayen parèy nou k ap manifeste. Èske foto pikòp sa ki ap sikile sou rezo sosyal yo, ou pa konnen ou gen nan biwo w ap dirije a? Se sa n ap gade, nou wè yon machin ki kanpe, ki gen yon mesye avèk yon mayo wouj, yon vès nwa sou li, de men nan pòch li. Machin lotri an, nou gen menm 4 machin lotri an ki nan lari. si yon machin kanpe, genyen yon ankèt administratif k ap fèt anndan lotri an avèk lojistik administrasyon ki pou bay rapò kote nan men kiyès chak machin ye, kisa y ap fè. E nou mande si ta gen sa ki fèt vre pou lapolis avèk lajistis pran responsablite yo pandan ke n ap fè swivi administratif isi an avèk lojistik e administrasyon an. Madam Margaret Fortuné, direktris jeneral Lotri de Leta Ayisyen an, e sou prezans machin sa a, e ke plizyè manifestan akize k t ap tire sou yo nan moman yo t ap rasanble pou al kòmanse kontinye mobilize jiskaske Jovenel Moïse kite pouvwa a ansanm ak ekip li an. Kèk nan yo, daprè sa yo di, deklare yo demare manifestasyon nan Petyonvil, se yon defi yo leve, yon fason pou yo ka montre pouvwa yo pa bezwen viza pou yo manifeste nan kèlkelanswa komin nan repiblik lan. Manifestan yo, yo fè konnen yo p ap pran defi nan men gouvènman Moïse Lafontant. N ap koute kèk nan yo ki te pale konsa nan mikwo Vladimir Maurice Idore. Sa k fè nou di, nan optik sa, nou di nou menm, nou pa bezwen viza pou n monte Petyonvil. Konstitisyon ban nou dwa pou n mache nan tout peyi a nèt. E nou menm nou di, nou menm voye ekip ale. E wè pa wè nou di, asòti de la, fòk Jovenel ale. E sistèm nan n ap chanje nèt. Nou menm nou di, nan mas vale goudwon an, nan mas defavorize, yo kite n nan kras, nan mizè, pitit nou pa ka al lekòl, nou di enkilpe, siwo libanè sa yo, fòk li ale pou nou chanje sistèm nan. Sistèm nan pa bon. Dechoukay! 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 Petyonvil pa Nouyòk, li pa Lafrans, li pa lòt. E Petyonvil se Ayiti. Ayiti se yon sèl drapo l genyen, pa gen de drapo. E l ap toujou fè l konsa. Trè byento nou va monte l flanbe. Nou menm nou pale kaka. Nou pa fè defi. Si Jovenel te gen pou l te kite pouvwa jodi a la, li pa gen nen nan figi l, on pèp pa ka pran lari. Fò yo pran defi sa. Nou ap leve defi a, men e nou k pèp nou menm. E nou k te vote, nou k pèp. Yo te vòlè vòt nou. Mèsi. E nou antanke dirijan e politik wòch, ke nou menm nou te di ke nou menm nou t ap moute Petyonvil, paske nou menm nou pa ka pran defi ditou jodi an, e nou wè ke tout abi ke nèg yo fè jounen jodi a ke yo tire sou nou, e nou mande e komisè gouvèneman an, kòm li konnen se yon djòb sal ke l ap fè e jounen jodi an, e nou menm antanke dirijan politik, e nou menm nou di ke nou rete mobilize e mobilize. Vwala, se te nan okazyon manifestasyon sa a, e malgre tout astis pouvwa te deplòtonnen depi yè pou te anpeche ki te rive fèt kanmenm jodi a. Direktris Lotri de Leta ayisyen an, kidonk youn nan gran komi de Leta, Madam Margaret Fortuné, li fè deklarasyon sou antèn nou pou l fè konnen l pa gen anyen ak wè ak yon machin enstitisyon, kidonk Lotri de Leta ayisyen, kidonk yon machin ki fè pati de pouvwa piblik Leta ayisyen ki t ap tire sou moun ki t ap manifeste yo nan moman yo t ap fè rasanbleman bò legliz Sen Jan Bosko a nan komin Petyonvil. E Madam Fortuné fè konnen li pral louvri yon ankèt administrativ e l tou lanse lapèl bay lapolis ak lajistis pou pran responsabilite yo. N ap tande l nan mikwo ki gen ka montre moun k ap fè dezòd nan okazyon manifestasyon yo. Sepandan, nan konferans pou laprès la, lè jounalis te poze l kesyon, yo te wè se nan sèl bò komisè gouvènman an, e mèt Octame Clamé Daméris panche sou bò opozisyon sèlman li t ap chaje e li pa t sanble gen ankenn sousi bò kote patizan pouvwa e ke yo akize ki enplike e genyen e plizyè fwa gen machin san plak ki ap tire e sou manifestan yo e li fè konnen se wòl lapolis si gen machin k ap tire e pou yo stope machin sa yo. E donk e sètènman e kesyon afè machin plak leta ki ta enplike nan tire sou manifestan yo, nou pa kwè se youn nan sousi ke pakè Pòtoprens lan genyen pou kwè li la piske ankèt li a a chaj kont opozisyon. N ap fè yon premye kanpe. Tranch jounal sa a, se Daily-Mart ki te pote l pou nou. Jounen jodi a maten an, kote tout gwo potanta nan pouvwa t ap miltipliye deklarasyon e lapolis tou, tantativ de manipilasyon medya yo pou te fè konnen ke yo pa t janm resevwa nòt notifikasyon konsènan manifestasyon jounen jodi a. ki tradui yon espès de panik sanble nan mitan pouvwa a pa rapò a kesyon manifestasyon. Te gen yon bon valè moun ki te pran lari, ki te manifeste, an gwo, san vyolans jounen jodi a. E daprè sa repòtè nou yo te konstate an dirèk e avèk enfòmasyon ke nou pral gen pou n difize la a, manifestasyon kontrèman a sa lapolis toujou anpeche l te kòmanse nan komin Petyonvil e devan legliz Sen Jan Bosko a bò mache a e yon defi anfèt bò ansyen mache a yon defi ke manifestan yo te leve e se lidè platfòm Pitit Desalin nan Ansyen senatè, ansyen kandida pou plas prezidan, Jean Charles Moïse ki te dirije deba yo, si n ka pale konsa, nan sa ki konsène manifestasyon. Te gen plizyè dirijan politik ki te prezan, daprè sa nou te konstate. Men, sepandan, lapolis ta pral anpeche kanmenm manifestan yo rive jouk nan bout kote yo te vle a, lè l te voye gaz lakrimojèn sou yo, sa ke senatè Jean Charles Moïse denonse. Ansyen senatè Jean Baptiste Bien-Aimé ak Doktè Schiller Louidor, toule 2 se Fanmi Lavalas, yo denonse prezans prezidan Jovenel Moïse nan Palè Nasyonal la, yo di k vle mete yon diktati nan tèt peyi a, yo renouvle angajman yo pou yo retire l sou pouvwa, dayè se te youn nan prensipal slogan ki te gen nan manifestasyon jounen jodi a. Epi gen plizyè nan manifestan yo ki renouvle angajman yo pou yo kontinye mobilize jiskaske yo jwenn bout Jovenel Moïse. Depite twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan Printemps Belizaire ak sendikalis Josué Mérilien fè konnen pa gen anyen k ap fè yo fè bak nan mouvman mobilizasyon.